Vin reyalize, si w pa kòmanse, pa gen moun k ap kòmanse pou ou. Yo, kisa l ye? Mwen menm ki fèk ap kòmanse nan TikTok, epi m di ban m eseye lanse yon live pou m wè, jis yon tès. Konprann? Men nan tèt mwen, m gentan konnen m p ap gen moun ki pral gade m paske m poko poste anyen vrèman vre. E si toutfwa ou ta antre sou paj mwen la, w ap wè nan lè m ap fè videyo aktyèl la, m pa vrèman gen anpil abòne. E m pa vrèman parèt vizaj mwen tou, m sèlman kòmsi poste motivasyon ke m travay sou computer tout sa, ou konprann? Epi, m just di ban m lanse, epi TikTok mande m pou m verifye laj mwen tout sa ke m potko janm verifye paske m pa t tèlman parèt vizaj mwen sou TikTok. M fin konfime dat de nesans mwen tout sa. Epi aprè sa li mande m pou m fè fasyal, epi m fè met kamera mwen, tout bagay ok, epi aprè sa yo di m prè pou m fè live la. Ou konprann? Epi pandan m lanse live la, m etone. M wè moun kòmanse ap moute tou sa. M wè moun ap moute, moun ap moute. E m di tèt mwen, yow, men mwen m gentan konnen m pa t pase pou m rete tou sa. E m pa, m just ap fouti swiv. M kwè m fè yon 4 minit live konsa. Nan 4 minit live sa, m gen plis pase 500 j'aime. Ou wè m gen plis pase 500 j'aime. Aprè sa mwen gen plis ke 15 moun ki gentan voye demand ban mwen pou kòmsi pou nou fè live ansanm. Men mwen m ki gentan konnen m pa t pase pou m rete, m pa t al live pou m rete tout sa. E m di non m p ap asepte moun yo epi m refize yo. Chak sa m resevwa, m refize yo. Chak sa m resevwa, m refize yo. Epi se konsa, m di moun yo, m p ap rete, m prale tout sa. Kisa moral istwa a ye menn? Moral istwa a se di yo, bro, pa tann ou menn. Pa tann ou pare pou kòmanse menn. Yo, pa ret ap panse menn. Yo, ou gentan plen ide deja, bro. Kounye a se moman pou pase a laksyon menn. Paske verite a kisa? Anpil moun deja konn kisa pou yo fè menn, yo pase tan y ap reflechi, yo pase tan y ap tann bon moman, yo pase tan yo ap panse avèk echèk menn. Poutan yon lòt pati menm, l ap lanse l, l ap fè erè, l ap aprann epi l ap avanse. Bro, majorite bagay ou gen pou aprann nan lavi a, ou gen pou aprann yo se pandan w ap fè erè. Pa tann bon moman pou w avanse menn. Ou p ap janm ka fin aprann tout sa w vle vrèman vre. Paske, ou pral di tèt ou, a m poko fin konn sa. Yo, ou p ap konnen si toutfwa ou pa pratike menn. Kisa, yo, ban m di w. Wè vi sa menn. Sa ke ou gentan konnen deja, pandan ou di tèt ou poko prè pou avanse, ou poko prè pou lanse w, w ap tann pou ou fin konn sa. Lè w al aprann lòt bagay la, sa ke w te deja konnen an, ou gen tout chans pou bliye l menn. Men pa kont, si toutfwa w te lanse w, ou t ap pratike pandan w ap aprann, Yo! Yo, m garanti w, man. Ou pa t ap bliye sa w te gentan aprann nan, man. Bro, kisa w ap tann, man? Yo, ou vle kòmanse oubyen ou vle tann ou pafè avan w kòmanse, man? Yo, si m te nan plas ou, man, m t ap kòmanse. Aprè sa m t ap amelyore. Mwen menm, depi lè m aprann ke se pandan m ap aprann, m ap fè erè, m ap avanse. Bro, m pa pè anyen ankò, man. M lanse m, bro. M pa panse a zanmi ki pral fè wout ansanm avè m, man. Si w vle moun fè wout ansanm avè w, bro, kòmanse, man. Yo, si w pa gen prèv, man, pa gen moun k ap swiv ou, man. Si w pa gen prèv, pa gen moun k ap avanse ansanm avè w, man. Yo, ou sipoze gen prèv, bro. Paske menm Bondye di w kòmanse, l ap fini pou ou, man. Si w pa fè premye pa a, pa gen moun k ap fè l pou ou, man. Sispann lage eskiz sou zanmi, bro. Sispann lage chay sou zanmi, o zanmi p ap ankouraje w si w kòmanse, bro. Men èske w kòmanse, man? Kòman w fè konnen tèl p ap ankouraje w, man? Kòman w fè konnen tèl p ap ankouraje w pandan w pa janm lanse, man? Ou ret la ap panse, ap reflechi, bro. Ou pa bezwen ide ankò, frè m. Ou sèlman bezwen lanse w. Ou sèlman bezwen plis aksyon kounya, man. Konprann, man. Soti tèt ou, bro. Soti tèt ou kote w ye a, man. Lanse w, bro. Ou pa ka pè anyen ankò, man. Di tèt ou pare, man. Ok?